Nou salye w yon lòt fwa ankò, epi nou di w mèsi paske w te abòne pou kontinye avèk rès pati videyo a. Sa a se dezyèm pati videyo nou te prezante w sou zafè bann nan pou gason, enben ki ta bezwen genyen yon andirans ki plis tèt chaje. Kontinye gade videyo a epi w a di m kisa w panse. Tankou n te di w se de 4 pwodui n ap pale, enben dezyèm pwodui manman penba a pou fini avèk pa ka dire sou fanm nan, se degouyad yon pwent epi w fini, w ap peye lajan otèl pou granmesi oubyen renmen fanm nan, w anvi foubi l, men w pa kapab, enben Chanèl Remèd Bann sa a, monchè, li rezoud pwoblèm sa a pou ou. Enben, non pwodui sa a se Super Dragon 6000. Super Dragon 6000 lan, mezanmi, ou wè pwodui sa a, non l sèlman gentan di w kiyès li ye. L ap ba w yon andirans san pran souf. Epi pa gen afè souke pou kanpe, ou fin voye w pa ka kanpe. Bagay sa a, monchè, mete w sou klòch, ede w pouse, piyay la fini. Depi w gen ti pwodui sa a nan pòch ou baz mwen, ou mèt di limenna yo piyay la fini. Se yon pwodui tou ki fèt a baz lidokayin, pwodui n ap pale jodi yo, se tout pwodui sa yo se a baz lidokayin yo fèt pou redui sansiblite e rann zozo a kanpe djanm. Menm lè ou te wè lè w ban nou le ou gen yon pwoblèm bann e bann ou flasid, peni an pa di sifizamman, enben frè m pwoblèm sa a fini. E w ap reziste ak nenpòt pòz, nenpòt gouyad. Mete pwodui sa a nan kay ou si w bezwen madanm ou respekte w epi jere w pi byen. Konsa tou, yon fanm ki ou vle, ou kapab achte l pou nèg ou, si w ta renmen plis plezi ke sa nèg la ka ba ou a, ou menm ou ka ede nèg la achte ti pwodui sa a, mete l, di nèg la bon ou menm men kòman w bezwen bagay, ou pa bezwen se twonpe pou w al twonpe nèg la, paske gen yon pakèt bagay pou sa. E ou menm jenn gason fò w rele sou kò w, paske bagay yo gen yon jan yo fèt. Ou pa ka pral bagay la, ou fin peye yon otèl 2 3 mil goud pou al fè yon kraze, epi lè w rive se bonjou prèl, ou tankou kòk, an nou, sa a fini. Ou paske se pa poul ou ye, se yon gason ou ye, fòk ou rele sou kò w. Mete yon ide pote nan pòch ou. Epi lè w pase nan twalèt la la, pran yon ti benyen la, ou fè yon flite, Sa w tande a, inèdtan zozo san pwoblèm. Enben, e pwodui nimewo 1 nou pote pou ou jodi a, se yon pwodui si w pa byen manje ti pap, ou pa byen nouri, pa itilize l anpil. Paske li fò anpil, epi l ap fè w rete ap voye gigit pou plizyè èdtan. Sa a l pa gen manti ladan l. Fòk ou byen nouri tèt ou, byen manje. Epi si w gen ti pwoblèm sante tou, eseye pran prekosyon, pa flite l anpil, paske tank ou flite, se tank, enben, w ap tire gigit. Sa vle di, si w bay 2 flite la, ou ka fè yon 15 minit, yon 20 minit. Men si w flite tèt zozo sa a nèt, enben, fanm sa a, monchè, l pral dire ap pran gigit nan men w. Pran prekosyon pa vle di kapon pou sa. Non pwodui sa a se KY Don't Stop. KY Don't Stop, non an tou di w, se yon pwodui depi w fin pase l, se bay zouti san kanpe. San kanpe, san kanpe, voye zozo nèt al kole. Ou menm ki gen yon fanm ki pa janm satisfè, ki toujou ap mande w ba l toujou, enben m pote solisyon an pou ou. Pwoblèm ou an, li rezoud baz mwen. Ou menm y ap maltrete depi kèk tan nan kay la, lè y ap ba w yon ti manje, se ak repwòch, ou menm dòmi toujou pran w bonè, bagay, yo bezwen vini, yo pa ka vini, ou pa konn sa pou w fè, tout sa w eseye pa mache, enben pwoblèm ou an, nou rezoud li pou ou jodi a. Depi w fin jwenn pwodui sa a, tout fanm ou kontre pral trete w tankou wa paske w ap jere sòbèbè yo ak kèk move kout zozo pou yo, lè yo fini, y ap anvi lave bagay la, men se dlo y ap tire ladan l paske w ap mete sèvis pou yo. Alò, pa bliye, chanèl Dappiyanp TV a, li la pou l pote bon jan pwodui pou ou, pwodui ki kalifye deja, sante piblik nan yon pakèt lòt peyi konnen pwodui sa yo, yo egziste, yo bay bon sèvis. Tout pwodui w ap jwenn sou Dappiyanp TV pou rezoud afè bann ou, se de pwodui ki kalifye. Se pa de pwodui ou pral jwenn vagabon ap falsifye nan lari, se de pwodui sètifye a nivel mondyal, nivo mond lan, entènasyonalman palan. Tout gwo peyi konnen pwodui sa yo, enben nou menm jounen jodi a n ap fè rechèch pou nou rezoud pwoblèm ban nou an. Se sa k fè, enben, nou vini avèk pwodui sa yo pou ou. Kounye a, si w ta renmen konnen anpil lòt pwodui ou ta renmen itilize, pwodui ou ka fè melanj, pwodui pou dire inèdtan, dezèdtan, depandamman de tan ou menm ou ta renmen dire a, kite l nan yon kòmantè pou nou mesye. Paske, kisa k pase, afè bann ou se ou menm ki pou jere l. Ou pa ka gen wont pou jere afè bann ou. Afè lè y ap di w non, pa sesi, pa sela, apre sa fanm nan l pral pale w mal. Depi w ka jere bout anba l avèk bon kout piston, enben lè sa a fanm sa a frè m, se tiwò ap ye, afè w ap tande fanm pa bay gason lajan, ou pa ka jwenn rezidans, fanm pa voye lajan pou ou, l pa achte machin pou ou, depi w ka rezoud bout anba fanm nan piti, ou gen fanm nan pou lavi. Alò, nou di w mèsi ankò paske w ap swiv nou, epi pataje videyo nou yo paske nou gen rezilta pou tout sa w bezwen konnen pou jere afè bann ou. Abòne ak chanèl la, epi like videyo a, kite yon kòmantè pou di nou kisa w panse de travay sa a. Èske w renmen travay sa a n ap fè a pou nou rezoud pwoblèm nèg ki pa ka dire sou fanm yo? Paske nou menm antanke gason, nou vle ke pwoblèm sa a li fini. E nou vle ou menm sipòte nou, pataje videyo sa a sou Facebook, sou YouTube, sou WhatsApp, voye l bay zanmi w, tout moun ou genyen pou fè videyo nou yo rive lwen. Konsa, enben, nou menm n ap travay plis pou nou pote pi bon materyèl pou ou, pi bon travay pou ou, epi tout sa w bezwen konnen nan sa ki gen pou wè ak sèks, annik kite l sou nan yon kòmantè nan videyo a, Dappiyanp TV, n ap fè rechèch, epi soupe w ap gen rezilta a nan de pla men w. Mèsi, n ale, frè m, al jere bounda medam yo lè w fin gen pwodui sa a nan men w. N ap rewè ankò yon lòt fwa nan yon lòt videyo kote nou pral pote pi bon kalite, pi bon sèvis, pi bon materyèl pou rezoud afè ban nou. Ale, n ap rewè ankò.